Bon, mesye, mwen ta renmen konnen sa k ap pase anndan peyi m nan konsa. Bon, sòlda sa yo k rantre nan peyi Dayiti a, bon, sòlda sa yo rantre, mwen m konnen sòlda sa yo gen kòm misyon e konbate bandi. Bon, nèg yo rantre, nèg ap chante, nèg ap danse, bon, m pa ka konprann sa k ap pase konsa anndan peyi m nan. Hein? Bon, gen kèk Ayisyen ki tande sa ke yo di a ki ka esplike m. Mwen m konnen e rezon k fè nèg yo rantre nan peyi Dayiti, dirijan, ti dirijan nou yo al chèche nèg sa yo pou rantre anndan peyi Dayiti, se pou bay pèp la sekirite, se pou mache pran bandi sa yo k ap bay pwoblèm anndan peyi Dayiti a. Bon, nèg yo rantre anndan peyi a, se danse nèg yo ap danse, se fèt nèg yo ap fè. Yo pa lage nèg yo pou mache pran bandi yo. Bandi yo kontinye ap bay pwoblèm anndan peyi a, nèg sa yo gen anpil tan depi yo anndan peyi a, sòlda sa yo. Bandi Izo ap mache, Babekyou ap mache, yon seri de lòt bandi ap mache kidnape moun, ap bat moun, maltrete moun. Nèg yo ap fè sa yo vle anndan peyi a, epi sòlda sa yo la anndan peyi a, yo pa lage sòlda pou mache pran bandi yo. Pèp la, sa k ap pase peyi an nou an konsa? Sa k ap pase konsa anndan peyi an nou an, pèp la? Sa k ap pase konsa, pèp la? Nou asepte tout sa k ap pase yo, pèp la. Pèp la, li lè li tan, pèp la, pou nou di, sètase. Li lè li tan pou nou di, n ap delivre peyi a, n ap sove peyi a, n ap retire peyi a nan sitiyasyon ke li ye a. Jèn yo, kote nou? Kote nou, jèn gason, jèn medam yo, kote nou? Kisa n ap di? Èske n ap kite bandi sa yo pran peyi a, fin pran rès peyi a, yo fin rive nan kapital la? Kounye a yo pral rantre Gonayiv, yo pral rantre Okap. Kisa n ap di pèp la? Èske se sèl Desalin ki te gason, ki te reziye, Petyon, Tousen, se te lòt nèg? Èske nou menm jèn yo, menm jan nèg sa yo reziye yo di yo se bandi pou yo met peyi a nan pwoblèm nan? Nou pa ka gen nèg tou k reziye yo pou di yo pral lite kontre bandi sa yo? Pou nou lite, menm si nou mouri. Men sa k ap vin dèyè yo. Sa k ap vin dèyè yo pou yo di, pou yo di te gen yon lòt gwoup moun ki te lite, pandansetan yon gwoup dirijan bandi, dirijan bandi te met peyi a nan yon sitiyasyon ki pa t bon. Men yon lòt gwoup jèn ki lite, ki sove peyi a. Kisa n ap di jèn yo? Kisa n ap di? Èske n ap kite bandi fini ansanm avèk ti malere yo? Ap arete ti malere yo, bay ti malere yo prizon, bat yo lè yo vle, pini yo lè yo vle, pa gon leta, pa gon lapolis ki ka rantre e konbate yo. Pèp la, kisa n ap di pèp la? Èske nou santi n alèz nan sitiyasyon ke nou ye a, pèp la? Timoun nan bay lekòl, yo pa kay lekòl. Tandiske yo pran sòlda sa yo, y ap peye sòlda sa yo voum kòb. Pa gen lopital anndan peyi. Pèp la anvi manje, yo pa ka manje. Pa gen lopital anndan peyi. Pa gen travay anndan peyi. Yo jwenn kòb pou y ap peye sòlda, vin al chache sòlda etranje, jis ann Afrik. Vin mete yon seri de nèg gwo gra, vin mete anndan peyi a pou ap ba yo sekirite, olye yo bay ti malere sekirite. Se la pou nou wè yo pa valorize nou vre. Sispann ap rele pou ti nèg sa yo. Sispann ap mache kraze brize pou ti nèg sa yo. Sispann pèp la. Li lè li tan pou nou ouvri je nou. Ouvri je nou pèp la. Li lè li tan pou nou di kò mechan sa yo, an nou sove peyi a, bay peyi a yon chans. Bay peyi a yon chans. Jèn ki gen volonte yo. Mesye, li lè li tan pou nou ini nou. Drapo peyi nou an, fòk nou renmen drapo peyi nou an. Fòk nou lite, fòk nou batay yon jou pou nou sove peyi a. Ok, jèn parèy mwen yo, yon lòt fwa ankò, peyi Dayiti, m ta renmen wè peyi Dayiti, jèn ki deyò yo, retounen nan peyi a. E sa k ap viv anndan peyi a pou yo gen danvi pou y ap viv anndan peyi a. Yon jou pou yo t ap di peyi a te gen bandi. Menm jan ansanm avèk peyi El Salvador. El Salvador se yon peyi ki te gen anpil gwo bandi entènasyonal. Yon jèn ti gason rantre mete lapè. Poukisa nou pa ka gen nèg ki rantre an Ayiti pou mete lapè tou? Nou gen gason vanyan tou mesye. Nou gen gason vanyan. Se pa yon lit ki pral fasil. Se pa yon lit ki pral fasil. Men si nou di n ap pè, n ap pè, nou pè ti nèg sa yo ki di yo se bandi a. Nou menm n ap pè pou nou di n ap parèt menm jan yo reziye yo a nou menm pou nou reziye nou pou n al livre pèp la ti rès ki ret dèyè yo. N ap rete konsa. N ap rete konsa. Yon jou n ap tande sèl bandi ki nan peyi a, pa gen lòt moun ankò. Menm jan wè nou wè, jèn pa ka rete yo, timoun nan depi fèt, rèv li se pati, kite peyi a. Yon jou, n ap wè, nou p ap gen yon Ayiti ankò. Yon jou n ap wè, lè nou fin detwi pwòp nou menm menm nan, Ameriken fin fè nou detwi pwòp nou menm menm nan, epi yo rantre yo pran peyi a. Yon lòt fwa ankò jèn yo, nou met tèt nou ansanm, pèp la, nou ini nou, yon jou, pou nou wè nou gen yon Ayiti, yon lòt fwa ankò, ki menm jan avèk Brezil, ki menm jan avèk Sendomeng, ki menm jan avèk tout pakèt lòt peyi kote tout moun ap viv alèz. Tout moun ka manje, tout moun gen lapè. Lapè nou bezwen nan pèp la. E bandi yo, nou mèt rete kwè, nou mèt rete kwè, yon jou, manda nou gen pou fini, oke? Drapo sa yon jou, fòk nou respekte l. Pitit tè a k fèt nan tè a, n ap fè pati kite tè a. N ap fè depeyize a. Moun sa yo gen pou yo ret nan tè a ankò. Yo gen pou yo retounen sa k dèyè yo, e sa k nan tè a yo gen pou y ap viv, yon jou pou y ap viv, pou y ap viv alèz. Oke? Yon lòt fwa ankò, nou mèsi, pèp la, an nou lite kontre bandi sa yo. An nou kòmanse nan dirijan, aprè pou nou rantre nan lòt ti piti y ap met zam nan men yo a. Oke?